Letènèl k ap fè tout bagay pou nou. E se sèl li menm ki ka sove nou. Lavi espirityèl nou, konprann, se li k ka sove nou. Si nou mouri kounye a la, nou gen yon nanm a sove. E yon moun se chache asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, pou w ka gen lavi etènèl. Paske lavi etènèl se li menm ki enpòtan pou nou menm. Paske ou gen yon nanm a sove, ou gen yon lanfè a epanye. E asepte Jezi, sa k mechan kite mechan paske Jezi ap retounen. Mwen menm, m p ap fè komès. Se Bondye k ap fè m viv nan sa. Lè m met sa la, Bondye, Bondye, m priye Bondye, Bondye beni l pou mwen. M jwenn yon bagay m pot bay pitit mwen manje. M pot ba fanmi m manje. E ladan l m leve pitit mwen yo. E pa lòm ki fè anyen pou mwen, se Jezi ki fè pou mwen. Ou konprann? Se Jezi ki fè pou mwen. Pa gen moun ki fè pou mwen. Jezi. Sèt pitit m leve la nan Pòtoprens. Se premye fwa. E premye fwa m wè sitiyasyon sa nan eta sa konsa. M fè 7 pitit nan Pòtoprens la. Depi m timoun e Pòtoprens m ye. E pitit mwen yo, m gen avokat ladan yo, m gen avoka ladan yo, e pa bagay m t ap soufri pou m t ap pase mizè la. Pa gen anyen pou yo fè, yo pa gen anyen a fè. Pa la m ta ye. Kisa? Bak la, men li la wi. E ti grenn bagay, ti grenn bòsit, ti grenn bòlòtay, ti bonbon, bagay ti sirèt. Tout kalite ou mete nan lari a pou ka jwenn fason pou bay pitit ou manje. Pou Bondye ka beni w. M gen nenpòt 40, 50 an la. M gen dwa nenpòt 50, 40 an la. Paske pitit mwen, lè m te jwenn lekòl sa a, lè sa a m te ansent li, m te jwenn mwayen, li fini lekòl, li aprann metye, se avoka li ye. Li aprann metye. E gen anpil lòt ti bagay li konnen. Men li konn fè kou nan lekòl. E pa t kou nan lekòl li te konn fè, li pa t ap viv ditou, e te pou travay. Li pa t ap viv ditou. Bondye fè se yon moun ki trè entèlijan li ye, li konn fè kou nan lekòl, li fè kou la, li fè kou la, ki fè li kapab sove yon sitiyasyon. Men se te pou peyi sa a, pou yo te jwenn yon bagay pou yo te fè, jamè. Yo pa t ap jwenn. Ou konprann? Al ka sa k genyen. Ou konprann? Pi piti toujou ret pi piti. Pi gwo rete pi gwo, pi piti rete pi piti. Sa m gen pou di. Yo asepte Jezi. Vin jwenn Jezi. Jezi ap retounen. Vin jwenn Jezi. Kite me. Kijan w rele? Saint-Sylvia Toussaint. Bon, m pa santi m bon menm. M pa vann. Met komès la atè, nou pa vann, n achte, nou pa ka vann menm ditou. Pa yon moun ki pou achte l nan men. Bò lari a. Nou pa vann menm. Komès nou pa vann. Nan Kamileyon. Sèl sa yo m vann. M vann mango, m vann papay, m vann seriz, m vann zaboka, mwen vann sitwon, mwen vann grenadya. M pa vann menm lè atè, m pa vann ditou, ditou, ditou. Sa vle di m mande, on ede. Lè komèsan pa vann, mwen jete yo. M pa vann. 4 an depi m ap fè komès la. M pa fè anyen ladan non paske chak fwa m gen timoun lekòl, mwen peye lekòl pou yo. Kounye a la m nan fèm kay, m pa ka peye, m poko ka fè anyen. Vil. Lavil m al achte. M achte lavil, m ap peye taksi, m peye pote. Konbyen seri? Goud. Men lontan konbyen? Goud e pou 25 goud. E pa papay la? On grenn papay la ou ka vann li 150 goud. Lè w al achte dizèl nan 400 dola. Fò w ka vann li 100 goud, 200 goud pou ka vann li. Men w pa vann moun lè li pa vann ou rete chè nan men w. Se 300 dola l te vann. Men kounye a la li vin desann a 150, 120. Pou m ta jwenn kòb pou m fè komès, pou m vann. Lè m vin bò lari a, pou m chita, m met yon bèl komès devan m, pou m ap vann tout bagay mwen trè alèz.